Mwen menm mwen wè nou ap pale de mach, mwen menm on sèl bagay mwen wè la pou le moman la. Nou bay minis jistis la on iltimatòm de 6 zè de tan. 6 zè de tan. Li pa lage Pascal, n ap vire l jan l vle a. Jan l vle a n ap vire l. Paske Pascal yo pa gen chèf dakizasyon pou li pandan 48 è de tan, sa vle di y ap chèche yon bagay pou yo mete sou li. Donk nou menm, s'il le faut pou penitansye kraze plat pou tout bandi deyò, si se sa yo vle, kòm mwen konnen ke penitansye kraze plat la nan avantaj yo. Ok, li nan avantaj yo paske se sa yo bezwen menm. Yo pa wè kòman yo ka lage penitansye. Kounye a yo bezwen se lapolis ki pou lage l pou yo. Enben, si pou nou antre anndan penitansye pou n al pran Pascal, nou pral pran l nou menm. Ou konprann? Mwen menm, pou mwen menm la a, se yon iltimatòm pou nou bay misye de 6 zè de tan. Li pa lage Pascal nan prizon an, ebyen, nou se dlo a, n ap pran fòm vaz la. Se sa k pou fèt.